Chendy, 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 pitit mwen. Oh, sa k genyen? Kòman w ye la? Anfòm wi. Mezanmi, sa w rete w ap fè la? Ah, yon ti poud m ap pase nan vizaj mwen. Ah, li pa rete ap pase poud, pitit mwen. Sa w konnen la? Dyaspora Komedi, ki gon bèl feyton sou chanèl li a ki rele Vanjans Dilè. Oh, dat sa w pa t janm di m sa pou m t al gade l? Enben, kounye a, pa m vin di w sa. Kounye a, moute sou telefòn ou la, tape Vanjans Dilè, l ap moute, epi abòne, pataje, epi like li. Ou pa tou di fanatik yo sa tou, wi? Wi, tout fanatik Pè Kolo pa pè chay yo. Enben, dyaspora gon bèl feyton ki rele Vanjans Dilè. Nou konnen sa sa vle di, vanjans. Ha! Depi Vanjans Dilè, se pa yon ti bagay piti non. Enben, kouri moute sou paj la. Paj la rele Dyaspora Komedi. Enben, moute sou paj la, al abòne, pataje, like. Se konsa pou nou ede l avanse. Mezanmi, yon bèl ti feyton. W ap jwenn Pè Kolo ladan l, w ap jwenn atis, aktris Sendy nan bèl feyton sa. Tout fanatik yo, Abòne mezanmi, al abòne. Kòman feyton rele ankò? Vanjans Dilè? Vanjans Dilè. E pa yon trè bèl feyton? Ya, ya, ya. Ou pa. So, m ba l abòne. Oh, m gentan ba l abòne a. Ou gentan ba l abòne. Ok, ok. Ou wè m like. Ya, ya. Yon bèl feyton konsa m pa ta ka pa like li. Se pa manti, se bèl bagay. Epi, mezanmi, fanatik yo, al abòne, al abòne avèk chanèl la. Kòman chanèl la rele ankò? Dyaspora Komedi. Gade, ou gen 2 minit la, ou gen 2 minit la pou pèdi la, rapid la menm. Degaje w. Gade, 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 gade. Fò m di la, fò m di la, fò m di la. Tire kaka nou, tire kaka nou. Pa tire bòs, pa tire fanmi. Nou pran misye bòs. Bòs, nou pran misye. Men wi, li pran misye. Se sa pou di depi talè a wi, se tout sa w pa di la. Nou pa bezwen tire. Bay misye chans la. Se pa pou 100 rezon, wè lè m gen dil mwen, ou konprann, valè pase dil la, mwen met kamera sou nèg yo, ou konprann, paske si m pran yon kamera sou ou, dil la pase, m panse ke avèk sa la, fò m jwenn nèg la, fò m jwenn tout moun ki pran dil yo, e m pral fouye nan la, fò m fouye nan lari a, fò m jwenn nèg ki pran dil la, paske pa gen twòp dil nan moman sa la. Bòs, bòs, se pa la, m t ap touye misye, Non, pa ka tiye misye, m ap bay misye dènye chans, m ap bay dènye chans, ou konprann. Men trè byento nou panse ke se pa menm bagay k ap gen, ou konprann? N ap al tcheke sa, n ap pral met sa sou videyo a, n ap tcheke m wè tout bagay, ou konprann? Pou m wè kote nèg yo ye, ou konprann? Kote nèg yo ye a, n ap al jwenn yo. Nan kle nèg yo ye a, n ap antre kanmenm. Ou konprann? Non, poukò tiye misye? Yon dezyèm chans ankò la, m konprann bon bagay pou ou konprann? M ap byen bagay pou ou la. M ap kontwole bagay yo la. Kèt! Wè, devan di mwen, gade, wè, m pa jwe avèk menm pitit ki pitit mwen m pa jwe avèl, menm madanm mwen m pa jwe avèl. Wè, menm ou menm la, ki vrèman FBI la, ou konprann? So, wè, dènye moman, misye ta parèt la ankò, li di m, dil la pèdi, gade, se elimine l depi nan pòt la. Ou konprann? Paske pou ane a la, m pèdi twòp lajan menn. Ou konprann? M konprann. Pa gen pwoblèm. Nou pa dwe sa avèk pèsòn moun. Wè, m pral chache de twa nèg ankò pou m mete nan klan nan ankò. Ou konprann? Paske nou manke nèg nan klan nan. Ou konprann? Paske kote nèg yo ye la, paske nou pral tcheke nan kamera la, kote nou jwenn nèg yo, paske nou pa konn kote nèg yo ye. Ou konprann? Lè nou jwenn nèg sa yo kote yo ye a, fò nou deplake sou yo. Ou konprann? E lè w parèt menm, nou pa bezwen konnen, wè, mete FBI, mete polis, wè, nan elimine l. Ou konprann? Paske m santi menn, m santi m pa kapab ankò menn. Paske twòp lajan pèdi pandan ane a menn. Ou konprann? Twòp defisi ap fèt menn. Ou konprann? Tèt chaje menn. Gèt menn. Alo cheri. Dat sa telefòn nan ap sone a? Tèlman entènèt la ap bay pwoblèm wi. Ban m di w bebe, ou jwenn dil la? E vre? Konbyen kilo ou jwenn la? Ok, bravo cheri, bravo, bravo. Enben ou konn sa w fè? Degaje w pou vann yo pou voye kòb la pou mwen. Wè, se pa pou 100 rezon, wè, lè m pou yon nèg al pase yon dil, m ba w kamera mete sou ou. Paske m gentan konnen kòman lari a ye. Ou konprann? Avèk sa la, m ap jwenn nèg yo. Kisa w panse m kisa w panse m nèg sa yo fè papa? Bòs, se pa pou laj m t ap touye moun. Se lajan m t ap touye. Kòman w pa jwe? M konnen w pa jwe. M konnen w pa jwe. M pral moute, m pral moute gade pou yo, m pral mwen plis la jis avèk ou. M pral mete sou kò m. Ou tande papa? Respekte mwen. Ya. Sensen. Oh, pa. Kòman w ye la cheri? Talè cheri, m ap rele w talè, tande. Ouh. Ebyen ok. Ou mèt ekri mwen nèt la ou fè m ap rele w talè. Bon, Sensenn, m vin kote w la cheri pou w di m sa k ap pase, kisa k p ap pase. Bon, se pitit mwen ye, se mwen m se papa w. Bon, pou ou di m 2 kalgòf nan atè Miyami, se dil l ap pase, se sa w te di m avan yè. Wi, papa. Men si nèg k ap pase dil, pitit mwen, se nèg ki gen lajan wi. Mezanmi, depi maten Dekalgòf soti li pa janm antre. Bon mwen menm m pa konn sa. M rele l nan telefòn, li pa pikòp telefòn. Tout sa m fè, m al lakay zanmi l, m mande pou li, m pa ka jwenn li. Mwen m ta renmen konn kote Dekalbòf ale isi. Cheri, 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 cheri. Kanpe w. Bon bagay. M pa nan cheri avè w. Ah, sa w gen la? Kanpe w, m pa nan cheri avè w. Depi maten Dekalbòf, kote w ye? Cheri konnen w pa konnen. Mwen nan kay m grangou, ou soti m ap rele w sou telefòn ou pa pikòp. Ah, cheri ban m di w yon bagay, se konnen w, se konnen w pa konnen sa k pral fèt, ki sa k pral fèt. Sa k pase? Sa k pase menm? Esplike m sa k pase, paske depi maten w soti ou pa janm antre. M rele w m pa jwenn ou. Cheri konnen w pa konnen. Ou wè, ou wè jan w wè m ap pale la la, se avèk yon milyonè w ap pale. Ou konprann? Se avèk yon ti frè prezidan w ap pale. Ou gon jan pou w ye. Ou konprann? Paske ou wè mwen menm, ou gon jan pou w ye cheri. Ou wè, ou wè mwen menm, ou wè mwen menm se dilè m ye kounye a. Sa k pase w la kote w jwenn bagay sa la? Se dilè m ye kounye a. M ka fout fiziye w yon segonn. M pa tande m pa wè paske m pran kokayin kounye a. Men kaka, gad kaka manzè. Yo, cheri bwè sa yo 2 kilo kokayin. Kote w jwenn yo beb? Nan kraze, goute pou wè. Goute pou, ah goute pou wè non. Nè! Goute pou wè non. Depi kote w jwenn yo? Kote w leve bagay sa? Ou pa fè polis vin la non. Hein? Depi polis konnen w gen bagay sa y ap anvayi lakay ou. Ki pwoblèm ap fout fizye polis ki kaka y ap vin pale la? Ki tenten y ap pale la? E se pou sa m gen sa, bouchon mouda, bouchon mouda polis, bouchon mouda nèg. Cheri kote w leve bagay sa yo, kote w jwenn yo? Cheri se pandan m ale anba. Ou konn wè bò raje kote m kote m toujou lè m lè ou toujou ap di m pa twalèt nan raje. Pandan m pran twalèt, m antre nan raje a m al twalèt, lè m gade m wè yon gwo bouboul, wè li se yon bout chini 2021. Gade! L ap di m l ap pale, l ap pale, o sesi se lòt bò, o bòs la, e m pa, voye yon moun vin pran yo nan men m, sesi se lòt bò. Lè m gade, m tande l ap pale de 2 kilo. Papa ou a fè bagay di l sa, Dekalgòf pa nan bagay sa ankò. Dayè m te pale l pou l retire tèt li nan bagay sa. Ou konnen si yo kenbe l lòt bò a, se nan prizon yo pral mete l? M pale l, mwen fè l retire tèt li nan bagay sa. Se manti w ap ban m? Non papa. Atandan yon gwo desanm atè konsa gade eta m. Menm tèt mwen m poko penyen. Si m te gen kòb lan men m, se sa m t ap fè. Se manti w ap ban m wi. Si w pa ta ban m manti, men kounye a m ap vin. E tande w bay a m te ye, m tande w di konsa, konbe kilo, konbe kilo l jwenn. Epi pou m te tande, pou m te tande l retire kò l nan bagay konsa. E pa kilo w panse a, e? E pa kilo, oh. Bon m di w m fè l retire tèt li nan bagay sa kounye a w ap di m e pa sa w panse a papa. Vrèman vre m nonmen kilo a men e pa sa ou panse a vre. M te fè l retire tèt li nan bagay sa papa. Sendy se papa w m ye, se mwen k mete w nan wotè w ye la, mwen k grandi w, fè tout bagay pou ou Sendy. Si kounye a ou gen mari w ki nan dil k ap fè lajan nan tè Miami Sendy, ou pa bezwen pè ride papa w non Sendy. Papa poukisa w pa ka kwè m? Atan pou m gen kòb, pou m gen mwayen pou m pa ta ka ede w? Ah papa. Konsa w konn wè m? Gade gwo desanm atè mi fèt la gade eta m. Men li ka voye kòb pou ou nan transfè yo ou ponkò ay pran l. Ou ponkò ay pran l. Se di sandal an m chire, soulye m chire, tout bagay an m chire nèt. Gade vye kanson k sou mwen. Ane pral pa, ane pral vini. Sendy, konsa w ap kite m a bay sa yo. Papa m pa gen pwoblèm pou m achte yon sandal pou ou, pou m achte yon pantalon pou ou, men pa panse se kòb. dil k ap fè m achte l. Kèt men! Gade, konn sa k pase? Wè moman la, m gen 250 000 dola pou Ziki. Pase misye te toujou ban m dil. A mwayen te misye, tout sa nou gen, tout byen nou gen yo, sa misye nou gen yo. Wè, m pa vin gwo kòm peye nou, sa misye m gen yo. Ou konprann? Se ke l ap vin kote m la, ou konnen ou fè m pèdi yon dil lòt jou la, dil sa e sou kontwòl li ye. E pa janm bat pou malè sa rive ankò! Sa p ap pase ankò patwon. Ou wè m gen 100 000 dola la m pral bay misye la, 100 000 dola m pral bay misye. Ou wè? 100 000 dola m pral bay misye. E demen si Dye vle, premye fwa m kòmanse peye nou. Bon, kote Mike? Kote Mike menm? M pa wè misye lontan wi. Misye p ap leve menm. Depi talè m ap rele misye m pa wè kote misye ye non patwon. Non, kaka sa m pa ka lave l menm. Se m deja fè defisi deja menm, m pral peye w kòb la menm, tèt chaje menm. Ou konprann? Misye rive ta nan travay la. Depi w wè l ap rive ta konsa, se revoke pou revoke l. Yon dènye fwa misye parèt ta ankò, n ap revoke misye voye ale menm. Paske nou bezwen lòt moun pou travay. E pa pou tann dat m ap rele l la non patwon. M di ok pa gen pwoblèm, n ap siveye sa wi. Sa gen pou vin kote m la jodi a la, ou konprann? So m tande w frape nan pòt la, al gade pou wè. Al gade pou wè, m pa konn kiyès, m pa konn kiyès k ap vini. Epi kontwole w menm, mete w sou men w. Ey, kot bòs la? Oh, desann, desann sa. Bòs la, e, met tichon nan lich li, tande. Desann sa, desann sa. Sa se yon bòs ki la. Se misye, se bòs Ziki ki la. Met tichon nan lich li, tande bòs la. Ya, desann, desann sa. Ya, misye pa, ou konnen misye pa rekonèt nou. Sa se yon bòs k ap rantre la. Ou konnen bon jan pou yo ki la. Mwen pase l chita. E, kote w jwenn ajan de sekirite sa yo? Misye se yon amatè wi. Chita, tande papa. Moun kon ba yo ye. Sa k pase la atis la? Respekte. Apa nou bòs la. One love, one love. Monchè, depi semèn pase, nou gon deal ke n sipoze jere e mwen m poko janm wè w depi, m poko janm tande de ou. E ou konnen mwen menm. Eskize. Eskize. Sa se yon bòs wap pase pa pwoblèm. Se yon bòs. Se gran bòs la wi. Se gran bòs la wi. Eskize mwen, mwen fè sekirite a. Men misye atè wi pou yon lòt sekirite wi. Ah, yon bòs li la menm. Gade, cheri, pandan m tande l ap pale, m tande l ap pale de kilo, sesi sela, bon, bòs la voye machin vin pran m gentan ranse kokayin. Cheri, m p ap ba w manti, m raze kòm yon barajè, ou konn kijan m aksyon. Enben nou rive. Gade, pandan m tande l ap pale, mwen menm gwo ti vwa, epi, gade, m p ap ba w manti. Ey, kòman se la? Moutre m ap moutre w. Non, mete l anfas la lòt bò cheri. Non, non, non. Cheri! Mete fas zam nan lòt bò, m pa renmen lè w mete fas la sou mwen. Ah, m p ap ba w manti cheri. Mete fas la konsa cheri, ou mèt pale mete l konsa. Kounye a la cheri, ah, lè m gade l. Mezanmi baby nou rich wi. Wi, kòm mwen t ap di w, sa gen plis ke 2 semèn depi nou fè yon deal. Epi ou konnen kòb mwen nan men w, 250 000 dola m nan men w, m poko janm tande w, kounye a la se mwen ki oblije vin lakay ou. Èske konsa nou konn fè deal deja? Kèt non moman la menn ba yo vrèman ba yo. Sot pèd yon deal la menn, sot pèd yon deal la menn, tèt chaje menn. Kijan sot pèd yon deal la? Dezyèm deal ou vin ban mwen papa, m pèdi deal sa nèt menn. Antoulèka sa pa gen anyen revyen avè l. Non sa pa pwoblèm ansanm avè w men ou konnen se ou konnen se bòs mwen ye pa gen pwoblèm so. Kijan w fè pèdi deal la esplike m non. M voye pase deal la menn. Pa di m se amatè sa ki fè w pèdi deal la. Non misye fè m pèdi. Wè sa m ap di w la? Lòt semèn nan, chache yon lòt sekirite, ou met misye atè tande. Non m pral bezwen de twa sekirite bagay sa yo pou m bagay paske. Se pa sa, voye misye nan training, mwen misye ap manyen zam ni menn. Kot kòbòy ou ye, kot kòbòy ou ye, paske nèg sa yo vrèman bagay lè fin fimen la yo pa jwe. Yeah monchè, jan bagay la pase la papa, deal la pèdi deal la menn. But so, bon ou te fè m te gon kamera sou misye, m gentan wè kiyès ki pran deal la. O so ou konn ki nèg? M konn ki nèg, ou konprann? Kiyès sa? Fè yon wout tout bagay, son sa pou de kalbòf pou bò misye. De kalbòf wi. De kalbòf bagay tout misye ki pran deal la menn. Bon, m konn kot misye hang out wi menn. Bandi! Oh a monchè. Mwen menm konn madanm misye tou menn. Ou konn madanm misye? Misye k pran deal ou a monchè. Misye. M ap ba w lokalizasyon an epi ou menm w al jere sa aprè. An palan de sa menn, kot lajan ou gen pou mwen, ou konnen mwen menm tan m se lajan. Tankou nan bon jan anglè, blan di w, time is money. Money, I know, it's money. Cheri, m p ap ba w manti. Ah, tonnè kraze m gade m wè gon seri gwo vye bout palto sou lè m fouye. Ah! Se kokayin yo ki te enterese m. 2 kilo kokayin. Bon baby ou pa ou ou Cheri, manke mouri la wè deal sa? Sa n ap fè avè l? M pral pase ladan. M pral bwè pase ladan. M wè kounye a e dilè kokayin m ye. Pa gen afè madanm kounye a. Men m pa renmen lè w Non, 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 non. Fò m ba w prensip la. Pa gen afè madanm kounye a. Depi w ranse, m ap klè. Non cheri, non cheri, m ap met fanm sou nou. E kouman n ap fè al pase l la? Kòman m ap fè? Gon bòs yo rele bòs, kòman yo rele la menm la, bòs yo, wi! Yo di m li achte kokayin nan bon pri, se li menm m ap voye pase nan peyi la. Ou tande sa m di w? Mesye, ou pa gen pwoblèm, ou wè depi ou lanse. Bebe, m ap bagay, e pa sa. Tankou lè pral pase la mwen menm, fò m gen zam mwen menm tou wi, e pa vre? Wi, m ap ba w zam sa. Ou tande? Kòmanse kenbe l pou mwen si w pa konn fè sa. Hey, cheri, ban m eseye. Bebe, ban m eseye l sou pou mwen silvouplè. Ki kòman w ap eseye sou mwen? Oh, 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 yo di w bay, di w bay pase. Cheri, mwen lou, li genlè gen afè ladan l. Wi, si w konn se manti, ban m eseye. Non, non, pa eseye sou mwen cheri, e sou ou pou m ta eseye l e pou ou li. Ah, ben ok, ok. Enben ok. Eseye kokayin. Enben pa gen pwoblèm cheri. Nou deja rich kounya. Kounya pa gen plen kounya. Ok, bebe. Pa gen plen. Non, non. Ok. Kraze, fè kraze mwen menm, map, gade depi se kote m tande nèg pral pase dil map la pou m veye yo epi sa w tande a m fout yo pran dil mwen. Men yo ka fout tiye m nan bagay sa tou. Jan l ye la, ou konnen m te gen 250 mil pou m ba ou, m ap ba w 100 mil. M ap ba w 100 mil la, paske ou konnen m sot fè yon gwo difisil la, m ap ba w 100 mil. Bon, bon, an palan de sa, lè konsa, ou konnen, m pa ka kenbe lajan nan men m, an palan de sa, ki jan 100 mil la? Mwen gon defisi 150 mil la, wi. Yeah, m gen 150 mil m ba ou, ou konnen. Mwen fè a wot m jwenn deal la la, epi m panse ke de twa jou aprè. Bòs la, Sa k fè w wè m ka pran ti pay monnen 100 mil dola sa nan men w, se paske mwen avè w nou abitye fè deal deja, ou pa janm konn fuck up mwen. Ou konn bay, ou konn bay. So sa vle di, mwen kwè nan sa w di a. Men pwochèn fwa tou, nèg sa ou sipoze mete misye atè tande. Non, n ap jere bay yo. Met misye atè. N ap jere bay yo. Ou konnen poukò w toujou. M kwè pi devan si misye ka pi bon zam ou pase misye son bon bagay. Misye, jan m wè misye kanpe kou yon robo a. On nèg konsa menm ti dekalbòf mwen konnen an. Misye kite di Dekalbòf pran dil nan menl. Mande m non menm, se sa m pa ka konprann. Bay pou misye pran Dekalbòf a 2 dwèt. Voye jete, ou konprann sa, m pa konprann sa, m pa konprann sa k pase a. Bòs la, ou pa fann tèt misye menn. Misye kanpe kou yon king. Monchè, an palan de sa menn, ou konnen blan toujou di w nan bon jan anglè, don't mix business with pleasure. But, an palan de sa menn. Ebyen monchè, ou konnen, men nèg pap ka rete non menn. Pa gen pwoblèm non. M gon ti gengenn nan vilij la la m pral pase sou li la menn, nèg pap rete. Epi nèg mwen yo deyò a tou, ou konprann sa m ap di w la menn, y ap tann mwen, m pa ka pran tan anpil menn. Pa gen pwoblèm non la, one love. Jan w wè m di w la menn. Jan w wè m di w la e. Met sa la. Jere misye tande menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Jere misye, m wè misye kanpe kou yon king nan. Jere misye. M ap akonpanye w nan pòt la wi. Si w vle. Anben jan w wè m di w la la, jan w wè m di w la bòs la. Respekte, one love. Dakò. Yeah man. 150 mil dola m nan men w wi. Bon monchè, pa gen pwoblèm monchè, mwen konn bagay yo deja, ou konnen, ou konnen bagay yo, ou konnen n ap jere bagay yo. Ou konprann? Mesye, ou wè mwen menm, m pa konnen kòman malere fè viv. E sa k fè ou wè kokayin, se youn nan bagay ladan l pou m mouri. Paske mwen menm, mesye, 100 mil! Mesye, mesye, tonnè boule m mesye, 100 mil! Epi, gade yo, epi, m gade mwen. Ah! M pa bezwen tonnè boule m, m pa bezwen, m pa bezwen ba yo rele raje a menm pou m fè babam. Tonnè boule m. Mwen menm, e sa k fè mwen menm, wè bouboul, Si m te jwenn bouboul m tap m tap fout yon bal nan tèt ankò paske ou wè m pap tire m tap tire pou dil sa m pran e mwen menm e 100 mil ou konprann 100 mil 100 mil sa la m gade m wè m pral bay nana m pral bay nana m pral bay nana 10 mil 90 mil lan pou m achte yon lòt machin a m pral chanje sa pase mwen menm m pral chanje sa. A se sa, m pral achte yon BMW 2022 a, ou konprann? A mwen menm m kite andèl la, m kite andèl, ou konprann? Ou konprann? E 100 mil sa, kounye a la, rès kokayin nan m gen m may pase l, m pa konn kibò m pral pase l, men yo di m gon bòs yo rele, e kòman yo rele a, bòs Lore, y achte di l nan bon pri. Pase nèg sa li menm se te Ziki, bòs Ziki a, bòs Ziki a gen kòb tou wi salòp sa, tonnè boule m, 100 mil sa li fout mwen. M renmen misye, li tèt li. Ou konprann? Bon, kounye a la sa m pral fè la, m pral antre lakay mwen la pou m al pase rès dil la. Tonnè boule m, gade kòman mesye, mesye, wè bay kokayin sa, ou konprann? Bay kokayin sa. Sa w fè patizan? Yo, konsa w pa sou moun? Konsa ou moutre w pa sou moun? Yon enfòmasyon m ap mande w wi. Enfòmasyon kisa? Yon enfòmasyon m ap mande w wi. Enfòmasyon de what sa l ye? Sa e pa ou menm ki nan foto a la? Mwen menm ki nan foto? Gen ou menm ki te pran dil la sou mwen la toujou. Mwen menm? Yo! Ban m gade. Yo!